Nan moman la, majorite vwayaj k ap fèt yo, moun yo pase pa Jamayik. Ke moun nan sòti Repiblik Dominikèn, ke li sòti Ayiti, anpil moun pase pa Jamayik. Kesyon moun yo konn poze, èske nan èpòt Jamayik la, yo mande pou ou peye? Èske lè w ap tcheke yo mande pou peye? E pou mwen menm, non. E pou anpil lòt moun, non. Paske ou jis rive, ou remèt paspò ou, epi dokiman de vwayaj ou, tout lòt dokiman ke ou te gen, ou gen nan men w yo, ke se swa rezèvasyon otèl, biyè davyon, donk ou remèt tout, epi yo verifye pou ou, yo lèse w ale. Men gen de ka ki konn rive, e paske mwen te aprann ke gon ka ki te rive menm jou ke mwen t ap vwayaje a. Moun sa yo te apèn rive nan èpòt Jamayik la, epi domaj gen yon Ayisyen ki fè yo chak peye 300 dola. Sa k grav la, se pa kòmsi se yon Ayisyen ki, m pa di l pa de sèvis, men se pa kòmsi se pa li k ta dwe ap sèvi yo nan moman an. Se jis li kanpe, li tann moun yo fin tcheke, epi li kanpe akote l fè moun yo, yo chak moun ba l 300 dola pou moun yo ka pase pou yo sòti. Donk, sa mwen mande, l ap mye si nou chak fè anpil prekosyon ansanm avèk li. Si n ta rive n kwaze Ayisyen k ap mande nou pou nou ba yo kòb pou yo kite nou pase, donk evite sa. Mwen konnen lè ke w ap deplase, ou anvi vwayaje, ou anvi rive a destinasyon, li yon ti jan difisil pou ou rive nan yon espas kote w konnen yon moun vle bloke w, e li mande w kòb pou w pa bay li. L ap pi fasil pou w bay moun nan kòb la epi ou pase. Paske nòmalman sa ki nan tèt ou se deplase pou w rive kote w prale a. Men, evite tou bay yon moun kòb initil. Paske n ap bezwen kòb sou wout la. N ap bezwen anpil kòb sou wout la. N ap bezwen kòb gid. N ap bezwen kòb pou nou manje. Donk, e n pa menm konnen sa k ap pase sou wout la ankò. Paske tout moun pa vwayaje menm jan. Mwen te gen chans vwayaje, mwen pa t nan depanse anpil kòb sou wout la, aprè kòb gid la. Men sa pa di ou menm tou ou p ap genyen l. Ou ka rive ou jwenn dè difikilte pou depanse plis kòb. Donk, toutotan ou ka evite fè dè depans initil, donk evite fè l. Pridan, pridan avèk Ayisyen ke n ap jwenn nan èpòt yo. Sitou Jamayik e Provo. Paske Ayisyen yo p ap padone nou. Se mal, menm si w ta va di ke ou ta wè se etranje ki te ka lakoz, te ka peze w, ki te ka anpeche w deplase, men sanble konpatriyòt nou yo pi mal. Paske yo p ap padone nou. E menm nan Meksik, sa etranje ap padone w, konpatriyòt ou yo p ap padone w. Depi w vini, ou di yo bonjou, ede m fè tèl bagay, yo tou gade ki kote kòb la ap soti. Èske ou ka peye sèvis la? Èske ou ka peye konsèy la? Èske ou ka peye èd y ap ba ou? Donk, yon ti jan pridan lè nou rive ni nan èpòt yo, ni Attapachu la.